Salut salut Guys! Nou pral pale ankò jodi an sou pwogram libète imanitè Joe Biden mete pou 4 peyi, pami yo Ayiti. Guys! Mwen fè yon lòt videyo ankò sou pwogram pawòl la, se paske m ta renmen tout Ayisyen sezi opòtinite sa guys. E tèlman gen konfizyon deyò an, mwen oblije kontinye ap pale de pwogram sa. Pwoblèm email yo anpil. Se pa de moun ki konfime CBP voye travel dokiman ba yo, se pa de moun uscis voye lèt konfimasyon ba yo, lèt daseptans. Yo pa jwenn li paske yo te gen yon pwoblèm email. Gen moun ki pa gen password email yo jis pou yo rantre nan email lan pou yo ka wè lèt sa yo, pou yo ka swiv ak pwoses lan. Gen lòt menm ki pa gen, ki pat bay yon email kòrèk, ki pat byen ekri. M tèlman tande pwoblèm sa yo, m oblije vin pale de sa. Men guys, li pa fè sans non. Wap fè yon aplikasyon pou yon moun, moun nan pat janm konn fonksyone a entènèt, moun nan pat janm gen yon email address deja. Se pandan pwogram sa, ou menm ou mande l yon email, kounye a la, l al chèche yon moun, fè, ba l yon email, ou pa konnen, li pa konn li password li, li pa konnen si l bon, si l pa bon, li voye ba ou, ou mete l nan aplikasyon an vre guys. Li pa fè sans. Men, m reyalize sa k koz sa, se tèlman gen yon bann fos enfòmasyon nan lari an, kote ke moun yo di, si email sa ou itilize pou benefisye a, si se pa Ayiti l te kreye, se pa Ayiti l te fèt, yo ka pa janm aji sou case la. Mezanmi, guys, koze entènèt pa gen limit, guys, kèlkeswa kote ou ye sou planèt la, ou ka kreye yon email. Mwen, se sa mwen fè, tout kliyan m yo, tout pwòch mwen yo. M pa pran email nan men benefisye yo ki Ayiti, se mwen ki kreye email pou yo, oubyen m itilize yon email ki te la deja. Mwen gen dwa itilize email pèsonèl mwen pou m sponsorize moun nan, e m itilize email biznis mwen an pou benefisyè a. Se sa mwen fè pou tout moun. Lè m resevwa lèt yo ankò, se mwen ki kreye account lan pou moun nan. Sèlman, e kesyon yo, m reponn yo ak moun nan. Men CBP One nan, se mwen menm ki download li, kreye account sa pou moun nan. Epi kounye a la, lè m fin kreye l, mwen di moun nan, men app la, men jan l ye, download li. M ba li username nan, mwen ba li password lan, kounye a la, lè l fin login, li skane paj paspò l lan, li fè foto vizaj li, li voye ale. Se osi senp ke sa. Sa moun yo ap di yo pa vre, guys. Kesyon ke CBP a, ou ouvè account lan USA, li pap mache. Si ou kreye email la isit Ozetazini, w ap echwe. Bagay sa yo pa vre, guys. Mwen oblije di sa paske si w te deja fè erè sa pou nou pa fè l ankò, paske tout nasyon ap benefisye de pwogram sa, men mwen menm, mwen ta renmen tout Ayisyen benefisye l tou. Guys, misyon m se ba w enfòmasyon, paske m konnen lè w gen enfòmasyon, w ap toujou ka pran bòn desizyon. Moun pa pran w pou inyoran, e lè w pran bòn desizyon sa yo, se yo k pral fè w fè gwo koze, guys. Resi an, m te di pou sponsor a voye pou ou an, li gen yon nimewo ladan l. Si tout bon vre, ou ta renmen wè nan ki eta case ou an ye, gen yon seri de app nan lari an k ap di w men pousantaj, men ki kote yo ye nan case ou a, yo pa vyab guys. Vrè kote pou w ale an, se moute sou website USCIS la, mete statut online. Depi w fè sa, ou antre nimewo ki nan resi an guys, l ap di w ki kote case ou a ye, èske l konfime deja, èske se resi an yo te resevwa guys. Guys, mwen bizi anpil sejousi, m pat vle rete konsa pou m pa pote yon videyo pou nou e m te vin klere zye nou sou sa guys. Mwen se Jules Fritz Thermidor, PDG de Innovators Team ki te deside pote short video sa pou ou. Mèsi! Reyisi? Kominote w pa reyisi? Li pa fè sans, e sak fè mwen kreye chanèl YouTube sa jis poum pote enfòmasyon pou nou. Pataje videyo a, like, kòmante. Ou menm ki vini premye fwa sou chanèl sa, pa bliye abòne, son ti klòch la aktive l, konsa lèm mete yon videyo YouTube ap voye notifikasyon ba ou. Se Jules Fritz Thermidor, le CEO de l'Innovators Team, ki te pote mesaj sa pou nou. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Tchaw.